Li pa ka pase la, ok, nou tout te nan menm lekòl, nou t ap etidye ansanm, ki jan fè li k pase, nou pa pase? Nou pral fè l fou, poukisa nou pral fè l fou la? Dayè moun nan e zanmi nou li ye. Oh, May, kote w pral la? Sa k gen la? Mwen la wi. Pa sot piti la? Ti van m nan wè l pran la. Lakay ou m prale, w pral pran ti van. Sa k gen la? Ou pa pran nouvèl la? Ki nouvèl ki la? Ou te pase? Depi sou figi m, li te wè m pa t pase men. Ou mande m si m pase ankò. Epi Kenny pase la, m pa pase tou non. Ah, ou pa pase? M pa pase. Kenny pase, ou pa pase, m pa pase. On wonte l pral ye pou nou la sou katye a, ou konprann sa? Sèl nou k pa pase la. Ou konn sa k pi rèd la? Kenny pi piti pase nou. Ah, Kenny pase. M pa gade sa konsa non. Pase, epi ou pral pran nou pou moun sòt, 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 sòt nèt sou katye a. Kòman w ap gade sa konsa? Oh, fò n fè yon jan avè l Mike monchè. Li pa ka pase la, ok, nou tout te nan menm lekòl, nou t ap etidye ansanm. Ki jan fè li k pase nou pa pase? E m travay. Si w ap gade sa konsa, m ap gade konsa mwen. Ebyen, talè, sa w, m pa konprann, sa w kote. Kot sa w pa konprann nan? Fò n fè yon jan avè l, fòk nou, li pa sipoze pase kite. Ban m di w, ban m di w, nou pa pase. Li pa dwe, nou pa dwe pa pase. Men nou pa pase, e pa li k fè nou pa pase non. Sa w vle, talè, sa w vle nou fè la kounye a? Sa w vle nou fè? Men fò jan m fè manzè fou men. Nou fè l fou? W ap fè l fou? Ou pran san pil la wi la. Pa pran san pil la, an vle di w ap gade sa konsa la? E sou menm katye a la nou ye wi menn. Men Kenny pase, Kenny pase Gabriella. Lòt ane na pase, e nou fè nou pa pase. Talè, ki plan w genyen menm? Ki plan w genyen? Jan w vini la, bloup bloup bloup, ki plan w genyen? Sa w bezwen fè? M pap gade sa konsa, e sa m di w Mike. Si w pap aji, mwen m ap aji pou kont mwen. Manzè pa dwe fini lekòl la nou menm pou nou rete la. Kòman, kòman ou pa konn, ou deja konn kòman moun yo ye la. Y ap veye tout bagay nèt. Kounye a pou yo wè n al refè klas la ankò? Ebyen, lè w fè l fou a la, ok, ok, ok. Lè w fè l fou a la menm, sa w ap jwenn nan sa menm? Kòman sa m ap jwenn nan sa? Lè w fè l fou a la, ok. Lè w, dayè, Kenny e zanmi nou l ye. Nou lekòl menm kote, so, moun nan etidye plis pase nou. Mwen m pa l te etidye plis pase m non. Li te ka etidye plis pase w. Si w p ap aji, m ap aji. Mwen m vin kote w m panse w t ap, ou t ap, nou t ap kolabore. Non, Gabriella, ban m di w, pa kesyon de kolabore, ban m di w. Dayè Kenny se yon ti jèn menm jan avè nou li ye, pa vre? Li fè tout efò, li fini lekòl, li fini lekòl! Ou rayi l pou sa, pou sa w rayi l pou sa la? Ou panse fini lekòl la yon byen li ye pou, oh, fini lekòl pa anyen non menn. Lè, fòs moun ki fini lekòl ki fè pil tan p ap travay, ki pa janm ka itil tèt yo anyen. Fini lekòl pa anyen menn. Kenny fini lekòl, li fini lekòl. Lòt, ou gen pou wè Kenny ap la, epi lòt ane n ap fini lekòl, epi n ap jwenn Kenny la, yo pa anyen serye, li pa regle vre menn. Dayè nou ap viv nan peyi Ayiti, si w konnen Ayiti ofri. Ayiti pa ofri anyen menn. Nou pral fè l fou, poukisa nou pral fè l fou la? Dayè moun nan e zanmi nou li ye. Nou grandi ansanm. Poutèt li pase ou pa pase, ou pral fè l fou. Ou anraje machè. Sa w ap di m la, m pa konn sa w ap di m yo la menm. Ebyen la, ban m di w, ban m di w. Mwen menm, ban m di w. Pou mwen menm, men sa m wè ou ta sipoze fè. Ok, di m sa m ta sipoze fè. Ou ta sipoze. M ta sipoze fè manzè. Ou wè. Non, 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 pa konsa. Ou ta sipoze chèche antre plis anba Kenny, plis zanmi l. Petèt li ta ba w konsèy, li ta ede w, li ta ede w fè devwa pwochèn ane pou w fini lekòl menn. Mike ap ban m la menn. Wi, pwochèn ane pou w fini lekòl, men se pa, e pa ou al fè l fou, ou al rayi l, ou al manje l, ou al sesi, ou al sela. Li p ap itil ou anmèd. E lè y ap pale nou mal la. Imajine w ou te fini lekòl epi tou Kenny te di li t ap fè w fou. Ou t ap kontan? Ou t ap santi w alèz? Non! M pa t ap kontan. Kounye a w vini pou m ede w fè l fou. Ou anraje machè. Non, e pa sa pou w fè. Dayè fini lekòl, e pa yon byen li ye. Se yon pa moun nan fè nan vi l. Moun nan fini lekòl, li fè yon pa nan vi l. E pa rich li rich pou sa. Gen Ayisyen ki gen 10 an, 15 an, 20 an, 30 an fini lekòl. Sitou ann Ayiti. Pa itil yon mèd. Ane, a wè ane k ap vini, w ap fini lekòl, w ap jwenn Kenny la. Chèche zanmi plis ansanm avè l, mwen renmen sa m pral fè mwen. Lè w tiye l la mwen menm, ane k ap vini m p ap pase. E sa pou n fè, plis zanmi l, kole plis avè l, pou l ede nou fè devwa, pou l ede nou, pwochèn ane pou n fini. E pwochèn ane nou toule twa ap fini ansanm. Dayè, ou fòl menn. Ou vrèman fòl menn. Move zide. Al fè Kenny fou la, li p ap itil ou anyen monchè. Se chèche zanmi Kenny pou Kenny ka ede nou pou n pase pwochèn ane k ap vini. E sa k ap bon pou nou. Ou di yon gwo bagay la wi. Ya! M pa ta ka di w, m pa ta ka ba w move konsèy. M pa ta ka asèpte a sa w pral fè a tou non. Kenny pi bon zanmi nou, nou lekòl ansanm, nou grandi ansanm, nou fè yon pakèt karyè ansanm. Kounye a la petèt li fini lekòl, ou pral manje pou sa. Sa p ap janm bon monchè. Sa w di m nan bon vre wi Mike. Ya. Kounya si m pa t vin kote w la m ta fè bagay sa m te ka regrèt wi. Alèz. Alèz. Se yon bon ide w ban m la vre wi. Alèz. Detwi moun nan p ap di w anyen. Vle di pa m te pase kote w la paske m te di konsa si m ta fè bagay sa pou kont mwen m genlè t ap regrèt. Ah, ou t ap regrèt paske imajine w. Imajine w, si gen yon moun ki ka ede nou fini ane lekòl la, e li menm. Wi, m pa prese non. Pa m wè sa m t ap sòti. M byen kontan w te yon konsèy.